Bonjour, bonswa entènot. Jodi a se avèk plezi nou antre lakay ou pou emisyon paw la Ti Koze Firmaman. Ti Koze Firmaman ou konnen ki prezante avèk 3 animatris paw yo, mwen menm Talandia Pierre, Saint Jean Manize et Daphné Joseph. Bonswa Manize. Bonsoir Talandia, bonsoir Daphné, bonsoir avèk chak grenn entènot Radio Télé Firmament. Bon, m konnen ke Ti Koze Firmament te manke nou. Se pou sa nou retounen jodi a, nou vin di w ke nou retounen avèk Ti Koze Firmament, donk pran ti chèz ba w, vin chita pou swiv emisyon an. Bonswa Daphné. Bonsoir Talandia, bonsoir Mama, bonsoir à vous chers internautes de la Radio Télé Firmament. Se yon plezi pou mwen pou la avèk nou nan emisyon Ti Koze pa w nan lè sa. Yon salitasyon espesyal pou chak grenn fanmi, zanmi e fanatik Ti Koze Firmament, ou konnen depi l fè lè sa, se pran ti chèz ba w pou pran bagay. Jodi a nou gen yon sijè ke nou pral debat anndan emisyon paw la se kisa maryaj ye? N ap pran yon kout poz, n ap tounen talè. Ti koze Firmament. Ti koze Firmament, une émission socio-culturelle présentée tous les lundis, mercredis, vendredis, avec les trois animatrices de la RTF. Talandia Pierre, Roselore Charles. Saint-Jean Manize. Cette émission a pour but de vous informer, former et divertir. Abonnez-vous à notre chaîne YouTube et Facebook Radio Télé Firmament. N'oublie jamais de liker, commenter, partager. RTF, terre de Firmament, votre passion sur terre. Pou vwa m ki ka pale, tout sa nan mwen pa ka sere. Pou zòrèy mwen ki ka tande. Yon frè m ki bezwen pale, lò pwoblèm yo vle vote. Nou retounen aprè poz la chè entènot, jan ke nou te diw li deja, jodi a sijè nou ke nap debat anndan emisyon sa se kisa maryaj ye? Avèk 3 animatris paw yo, m panse ke nou pral gen yon ide de sijè sa. Maniz, kisa w panse de sijè sa menm? Bon, bibliquement parlant, maryaj li menm li se union légitime entre deux sexes opposés. Donk kounye a pa rapò avèk jan tan an evolye, nou konnen gen yon seri de peyi kounye a ki chanje koutim yo. Donk yo menm ki marye e de sèks, menm sèks, donk e yo marye fi a fi, yo marye gason a gason. Donk gen moun kounye a gen peyi, donk yo kapab jis di ke maryaj li se union opposée entre deux personnes ki pa mete diferan. Men nou konnen lè n ap pale de maryaj sakre, maryaj ke Bib lan li menm li rekonèt lan, maryaj Bondye rekonèt lan, n ap pale de union légitime entre deux sexes opposés. Yeah. E ou menm Daphné, si gen yon ide ke w ta fè pase? Bon, nou konnen pou plizyè moun, maryaj la vin sanse parèt kòmsi se yon, depi w pale moun nan de maryaj, yo wè kòmsi yon gran fèt. Se pa tout sa l ye senpleman. Anvan li se yon gran fèt kote moun ap manje, bwè, maryaj la se yon kontra l ye. Nan sans mwen di kontra a, paske gen yon akt ki siyen, kote yo sou sur le plan juridique yo ini 2 pèsòn. Menm jan Maniz te anonse l la, 2 sèks opoze. Sa m panse ke maryaj la ye, e anplis tou, e chak moun yo, chak konjwen yo, chak epou yo dwe gen respè pa rapò a yo menm e pa rapò avèk konjwen yo. Donk, la Daphné, ou kòmanse ap rantre dans les détails. Donk, mwen menm, sa ke m te di an, m te jis di l kòm yon brèf definisyon. Men w konnen maryaj la li menm, li anglobe de yon pakèt bagay. Donk, si n ap pale de maryaj, gen koze pou n pale, gen pawòl pou nou di. E sa fè nou nan ti koze fi manman. Donk, ya, fò nou kòmanse pale de sijè an, debat li avan, epi pou nou di kisa, kòman moun konprann maryaj, eksetera. Bon mwen menm kijan m konprann sijè sa, e se pou mwen menm se lè 2 moun renmen epi yo antre dans le lien du mariage e la se kè yo ki ini, se nan fason sa bon m ti jan konprann li, bon m panse ke avèk animatris yo kapab mete pi klè de sa. E bon mama ou sot pale talè an, ou sot di konsa e ou wè ke kounya bagay yo ti jan kòmanse vin chanje. Ou wè kòmsi fi marye avèk fi, gason marye ansanm avèk gason, men nou vin wè kòmsi tou, nou wè menm moun yo marye avèk bèt tou. Wi, gen peyi ki fè. Bon, poutèt lajan, si n ap swiv byen, kòmsi lajan tèlman vin gen pouvwa de nos jours, moun yo, m p ap di prèske non, paske gen moun ki fè tout bagay nèt pou lajan. Pou lajan. Ou konprann? Wi. Donk moun yo pa pè kòmsi pwòp kò yo ap livre l ansanm avèk bèt. E fè de seri de bagay ke yo pa t sipoze fè jis pou lajan. Donk, bon, m panse ke jodi a n ap pale de maryaj, donk. Tout moun konnen sa, tout moun konnen ke gen yon seri de peyi ki marye gason a gason ki pa gen pwoblèm, ki marye fi a fi ki pa gen pwoblèm, e ki marye moun avèk bèt tou. Donk sa, se pa nou k ap vin di l. Donk m panse ke ya moun yo konnen sa, yo konnen klèman paske li piblik. Donk yo konnen ke genyen moun menm ke yo marye avèk bèt. Men nou wè e legliz oubyen paran de nos jours, si ke yo gen yon pitit, pitit fi, sitou pou pitit fi yo, lè y ap leve yo, depi yo pa marye, pou yo menm yo santi ke yo pa reyisi, pitit sa pa reyisi pou yo menm. Pandansetan de moun ka renmen, men yo pa ka viv ansanm, de moun ka renmen tou, yo pa poko prè pou yo pran angajman. Maryaj se yon pa yon bagay piti li ye. Paske angajman sa pou pran l gen yon seri de nòm pou respekte. Si w pa ka respekte tout prensip yo, tout nòm yo, ou pa ka dwe kouri al pran, al marye. Sitou kote si lè timoun nan ansent, legliz, e pa tout legliz non, laplipa ladan yo kouri di fòk se marye pou marye de jèn yo. E de jèn sa yo potko menm renmen. Fòk ke nou pa jeneralize ka a tou, paske m panse ke de sa n ap pale an, se plis koutim ayisyen ke li ye. Paske se paran ayisyen ki toujou gen tandans, depi yo gen yon pitit fi, Toutan yo, menm si pitit la t al lekòl, l ale nan inivèsite, l aprann, l ap travay, men toutan li pa marye, se kòmsi li poko reyisi pou li. Epi yo gen yon lòt bagay tou, kòmsi timoun nan, l ap leve ansanm avèk yo, donk yo p ap fè edikasyon seksyèl timoun sa, epi kòmsi lè y ap pale w de sèks, y ap jis di w men kisa ki pa bon, men yo p ap di w kote pozitif la. Donk lè timoun nan menm w ap di l kisa k pa bon, l al chèche konnen, epi nan chèche konnen, si l vin rive ansent, donk yo toujou wè meyè solisyon pou yon timoun ki ansent se marye l ye. E poutan, moun yo pa menm rann kont de kisa ki maryaj lan. E maryaj lan tèlman ale pi lwen, donk pran de timoun ou fòse yo marye. Imajine w maryaj se de moun ki renmen, de moun youn konn lòt, de moun youn abitye avèk lòt, ki pare, ki kapab pran responsablite, pran angajman, ki pral marye, ki pral viv nan kay. De timoun, on timoun e ansent, ou pran toulède ou marye yo. Ò, ou marye yo, ou jis la pandan seremoni an. Men ou pa pral viv nan kay la ansanm avèk moun sa. Tankou Maniz, epi ou wè tou, le pli souvan tou, maryaj sa yo fasil kraze. Ya, nòmalman se sa m ap di w. Paske, ban m di w, e Daphné avèk Talandia. Paske maryaj lan an swa, li tèlman genyen de prensip, de bagay pou respekte ladan. Donk, si ke ou menm ou just wè moun ap marye, oubyen yo fòse w marye, yo fè l, san ke w pa konnen reyèlman kisa k maryaj la, w al marye, m garanti w ke sa p ap rive pi lwen. Ya, nòmalman, imedyatman ke ou kòmanse afwonte, ou kòmanse ap fè fas avèk de bagay ke w pa t konnen, kounye a ou pral vin rekile, e la, nòmalman, maryaj la ap vini avèk a lechèk. Le pli souvan tou Maniz, lè maryaj la kraze vit konsa, moun yo souvan di ke se tatan k ap bay nan koup yo, se tatan. Bon, nou konnen Ayisyen yo sipèstisye anpil, sa nou pa ka. Se moun yo potko prè, potko gon baz solid pou yo marye. Nan kontèks sa, nou wè Satan li menm li pote yon pakèt chay. Depi yon bagay mal pase, ou tande se tonton Satan oubyen papa Satan ki lakoz tout bagay. Pandansetan, Maniz, ou konn wè gen de moun ki nan yon relasyon, men matirite yo pa gen pou jere relasyon an. Ale wè w pral antre nan le lien du mariage. Matirite li konte anpil nan relasyon epi pa bliye sa ki rele konpatibilite a. Donk sa yo se baz maryaj yo ye. Paske si w pa gen sa yo, fò w gen sans de responsablite. Maryaj la gon pakèt bagay li mande. Pou mwen menm, mwen wè ke lè w pran de timoun, tankou lè fi an ansent ou kouri mete yo nan kay, kòmsi w mete yo pou yo mete plis mizè nan peyi an, paske e timoun yo pral grennen, yo pa konn anyen vrèman vre. Se pitit yo pral ansent, paske depi yo fin manje vant yo fin plen, yo p ap wè lòt bagay pou yo fè. Se sa. Lè moute sou lòt fè ti jwèt manman a papa. Se plis, wi, se plis pitit ou mete, se plis mizè w pral kreye nan yo. Mwen panse ke si n ap pale de maryaj kòmsi de moun ki mature, de moun ki ap pran yon angajman serye, k ap pran yon responsablite, ki anvi rantre nan lien du mariage, m panse ke yo konnen maryaj la li menm li gen 4 etap, donk 4 choz ke yo menm yo sipoze respekte. Donk maryaj la li menm, maryaj se libète, donk fòk moun yo, fòk yo konnen ke yo lib pou yo marye. Si ke ou vle fè yon bon maryaj, yon maryaj ou vle ki ap reyisit, donk fò nou tou lè de lib. Fò w konnen ke, fò, bon, kòm kounye a la, gon bagay ki rele divòs, ak divòs sa pou marye yo divòse, yo divòse, marye. E gen moun tou, Maniz, ki menm fè poligami, yo marye a plizyè fi an menm tan. Bon, mezanmi, bagay la kòmanse dejenere, tèlman l ap rive lwen. Donk, m panse ke, jan ke nou di an, fò ke ou lib, fòk ou lib pou marye. Epi genyen sa ki rele fekondite, bon, petèt ke se sa, m pa konnen si se sa timoun y ap marye lè yo ansent lan, si se sa ke yo menm yo pratike plis, paske yo toujou di w ke lè ke de moun marye, donk fòk y atann ke y ap gen bebe, yo va gen timoun, fòk yo anfante. Donk mwen m wè sa timoun yo plis kòmsi devwa sa yo plis fè lò yo marye de timoun lò yo fòse moun marye. Bon, pa bò gason menm kòmsi depi w wè fi an marye ak gason l poko bay pitit e kòmsi fanmi gason wè sa kòmsi yon mal li ye. Yo rele sa manman milèt. Si fi an pa ka fè pitit yo wè sa son mal li ye. M pa manti nou. Tout sa mwen viv li atravè de vwazinaj ke m gen bò lakay mwen. M te gen yon dam, li marye ansanm avèk mari l, fè premye pitit li 12 janvye. Li mouri. Li vin pa ka fè timoun ankò. Mezanmi! Fanmi nèg la mache tout lakay li, oh manman Milèt, e lajan te wa entèl te genyen, yo te kouri al manman. E gen de pafwa tou, li pa bon gen de pafwa tou, pwoblèm nan pa nan fi an li ye non, se nan gason an li ye wi. E lè al nan lè al yo al wè yon doktè, yo vin wè ki pwoblèm nan, Bon, banm di nou, gon seri de bagay, kòmsi lè nap antre nan tout ti detay sa yo, se kòmsi on seri de bagay lè w ap analize ke ki parèt banal, lè ke w ap fè yon refleksyon serye, donk on pakèt bagay ki kreye on ta de pwoblèm, donk se on pakèt bagay banal ke yo ye. Paske imajine w ke de moun marye, il est vrai que donk nou marye fòk nou atann ke fòk nou fè timoun, Fruit de l'amour. Ya, mete nan kay la, fòk nou ap jwi kòmsi fwi e maryaj nou. Men m panse ke toujou gen difikilte. Jan ke w toujou di la, chak règ gen eksepsyon, genyen des cas imprévus k ap poze ke w pa t atann a sa. Donk, bon, m pa wè pou ki rezon, dayè si de moun marye, kòmsi e fi a vin pa ka anfante, pou sa kòmsi li tounen yon mal pou fi an, kòmsi, mezanmi, li tounen yon chatiman pou moun nan, li pa janm anpè, li pa janm alèz, tandi ke gen, bon. Sa k dwòl la, moun ki pou ta soutni l nan sitiyasyon, e menm moun nan k ap kritike l. Donk, jan ke nou di la, pou yon maryaj mature, donk mwen m pa antan maryaj, afè bay timoun y ap fòse marye, donk mwen menm, sa yo se jis bagay ke y ap fòse fè. Donk lè n ap pale, n ap pale de maryaj, de bagay ki mature, tankou de moun ki pran responsablite yo pou yo fè, jan ke nou di la. Ki konn sa yo pral fè a tou. Fòk ke, wi, ki konnen ki sa yo pral fè a, fòk yo lib, wi, fòk gen la fekondite epi lendisobilite. Donk, byen ke nou konnen atravè maryaj lan, ka toujou genyen de ka ki prezante, donk jan ke yo di l, si w a yon moun, ou gen dwa santi w pa ka viv ansanm a moun sa ankò, donk nou separe. Men avan, lè nou ap panse pou nou marye, fòk ke nou konnen depi nou marye, nou marye pou nou viv ansanm. Pou youn sipòte lòt, pou youn konprann lòt, pou youn chèche sipòte lòt pou nou viv ansanm. Fò nou konnen nou marye pou nou viv ansanm. Paske lè nou devan pastè a, nou di, jiskaske lamò nou separe. Donk, fò n bat pou nou kapab asime sa. Gen de moun ki tèlman pa pran maryaj la o serye tou. Epi, pa bliye tou genyen la fidelite. Donk, fidelite, nou konnen fidelite li menm, li jwe yon gwo wòl nan maryaj nou. Ya, se fidelite. E sa k fè gon seri de moun, imajine w, sitou pou, m konnen fi yo sa, li kay fi yo tou wi, men sitou pou gason yo. Gen gason ki konnen ke yo chacha. On sèl fanm pap sifi pou yo. Yo peta. Ou marye. Ou marye, ou antre nan yon mezon kay paran on demwazèl, ou pral fè demand maryaj, ou marye avè l. Epi aprè ou pa ka fidèl avè l. Ò, ou konnen ke jalouzi li menm li se yon prèv lanmou. Donk, depi moun nan renmen w, nòmalman, natirèlman, fò l fè jalouzi pou ou. Jan m jalouzi. Kounye a la menm, menm ou fin marye ak fi a, w ap ba l matlòt agoch, matlòt a. E sesi, gen matlòt ki tèlman frekan, kwak li konnen se ou ki madan marye. Ou nèg la pa pou yo, wi. Y ap rann ou lavi enposib. Donk, m panse ke fidelite li menm, li jwe yon gwo wòl nan maryaj. Epi, lè n ap pale de kòmsi kritè pou de moun respekte pou yo gen yon bon maryaj. Donk, fòk nou konnen tou, mwen, m toujou di sa, nan relasyon amourez, respè an, li avan tou. Tout bagay nèt. Ya, paske depi gen respè, tout lòt bagay yo ka vini. Ok, depi w a yon moun, e fò w tyen aske moun sa ou respekte l, li respekte w. Epi fòk genyen lanmou, fòk genyen tanperans, fòk kòmsi fòk gen dyalòg. M panse ke depi gen sa yo, ou konprann? Donk depi gen matirite, gen yon pakèt bagay m panse ke nòmalman, lanmou, jan ke Bib la di an, l'amour supporte tout, l'amour croit tout, l'amour pardonne tout. Donk m panse ke depi gen lanmou, n ap aranje bagay yo, ap gen dyalòg antre nou, n ap konn kòman, yon ti erè ka poze, men n ap aranje sa pou nou viv ansanm. Donk maryaj la li menm, donk se pa ke jan moun yo konprann li an, maryaj la ale pi lwen ke sa. Maryaj la. Touche yon, an pale de Maryaj la tèlman ale pi lwen, Maniz, e gen de sèten peyi kote ke moun yo marye, kòmsi se pa renmen yo renmen vre, yo marye pou ini de wayòm oubyen kèlkonk. Paske Daphné, ban m di w, lè w ap pale de marye, moun ki marye, se pa renmen yo renmen vre a. Se yon bagay nou rankontre ase souvan. Wi. Pa byen sitou afè bay maryaj pou rezidans sa. Pou rezidans, bon, gen moun ki menm marye menm, swa pou yo ka gen aksè, si yo pa ta, si yo se yon moun, si yon etranje yo ye, pou yo ka gen aksè pou yo fè byen nan yon lòt peyi. Wi, egzakteman. Gon pakèt moun k ap marye. Se kòmsi maryaj la vin yon biznis. Wi. Egzakteman, egzakteman. Se sa menm, se konsa yo itilize maryaj lan. Tout maryaj pa konprann de nos jours. Tout kalite, tout tip de maryaj ke moun nan ki rete la. Pa egzanp, ou ka gen moun nan tou, yo marye pou byen tou. E sa k fè, ban m di nou, si n ap konstate byen, n ap wè maryaj lontan, yo te plis fasil rete soude pou de moun yo rete vyeyi ansanm. Le pourquoi, se paske, bon, anpil dè fwa, byen ke jan bagay la te konn ye, se paran ki te konn ap chwazi pou moun, wi. Men w ap wè gen moun ki te konn chwazi, ki te konn renmen, kòmsi potko genyen tout avantaj sa yo nan maryaj, donk kòmsi omwen moun yo te konn fon jan pou yo jere sa k rele maryaj la, pou yo viv tan ke y ap viv ansanm nan. Men kounye a la, maryaj la tèlman gen avantaj ladan, tèlman gen biznis nan maryaj, moun vin ap marye nenpòt jan, tout jan. Yo rantre kòb byen lè yo bay maryaj sa. Non, imajine w ke ou bezwen pati, ou bezwen rezidans, ou gen dwa pa renmen moun nan, ou bezwen. Ou bezwen al nan peyi tonton Sam, ou marye, kote papa Bondye desann chak jou, ou oblije mezanmi. Bon, talè mwen sot touche yon bèl pwen konsènan le respè. Gen moun nan, li pa respekte w, li fè w yon bagay li konnen li pa t sipoze fè w li, pou moutre nan jèn jan nan jantleman li, li fin fè w bagay la, li konnen li pa bon, li derespekte w wi, li vin a ti flè l, li mete ajenou, l ap pase w nan betiz. Mwen sèl ke m ka di, flè pa respè, ti pòm pa respè, yon eta de bagay ke w ap fè li pa respè. A vle di kòmsi ou fin fè bagay la ou konnen l pa bon, ou vin kòmsi maske moun nan. E avan yo fè l la, yo gentan konnen sa yo pral fè a li pa bon wi. Imajine w byen, ou renmen avèk moun nan, ou gen yon sèten de tan ansanm avèk li, ou konn sa l fè? Li pran moun nan zòn bò lakay li, li twonpe w ansanm avè l, yon moun ki pi ba pase w. Epi aprè kou l w ap fè diskisyon, w ap fè jalouzi, li wè sa kòmsi mete w yon ti jan malalèz, li ale pot ti, fè yon pakèt de, mwen pou mwen m rele sa osi Donk, bon, m kwè la, ou plis ap pale kòmsi. La ou pa pale de gentleman, ou pa pale de jènjan. Paske nòmalman, wè, moun yo konfonn bagay yo, yo konfonn blòdè avèk jènjan. La paske wè, bagay sa, sa se pa aksyon yon jènjan, wè. Paske nòmalman yon bon jènjan se yon moun k ap konnen pou l respekte fanm li, pou l konn kòman pou l pran swen fanm li, pou l pa ba l anfas, pou l pa ba l matlòt. Donk sa e bagay bay ti pantan, mwen m di w di sa bay ti pantan, bay ti blòdè. Epi nou kanpe dèyè sa n di a l pa bon, nou kanpe. Yo konnen l pa bon, epi yo gen astis tou wi, ga wè gason oh. Non, bon, pa di sa konsa Talandia, paske w konnen gen moun ki p ap dakò avè w nòmalman, kounye a bagay la se tou lè de bò. Ou p ap vin di gason gen astis non, paske la fi yo genlè pi mal, wè, menm si se fi l ye, fi yo genlè pi mal nan moman an. Medam yo trè pentad, trè pentad tou wi, yo bay pwoblèm tou wi mezanmi. Aprè sa tou mama gen yon bagay tou, e se pa sèlman fidelite tou. Fò n konnen tou, medam, gen de moun nan yon maryaj, fò n konnen tou konjwen an ka pouse lòt lan pa ba l respè. Ebyen ban m di w, kòmsi ou wè maryaj lan nòmalman, maryaj, e jan anpil moun toujou pran l ke maryaj se reyisit ke l ye, si w pa marye w pa reyisit. Se pa vrè ditou. Maryaj lan se, pou mwen se jis yon prèv lanmou ke maryaj ye. Moun nan gen dwa renmen ansanm avè w pa rapò avèk eksperyans ke nou gen ansanm, li renmen w, li wè ke ou ka manman pitit li, ou ka madanm li, donk li chwazi ke li marye ansanm avèk ou. Donk, m panse ke nan maryaj la, fò ke nou dyaloge, fò nou konn kisa nou. Epi gon lòt bagay ankò, jan m te di nou an, enkonpatiblite, bagay sa a li koz yon pakèt maryaj kraze. M panse ke nòmalman, avan ke ou marye avèk yon moun, fò w konnen pwen fò moun nan, fò w konnen pwen fèb moun nan, fò w konnen kòmsi sa ke l renmen, sa l pa renmen, fò w konnen kisa ou menm ou sipoze chanje pou moun sa. Paske pa bliye ke se de kè ki ini, fòk youn ap viv pou lòt, youn ap fè lòt plezi. Fòk pa bliye ou ka renmen a moun nan la, li ba w yon vizaj, epi tou lè w fin marye avè l, ou wè l chanje. Sa, sa, sa se youn nan bagay ki kraze maryaj plis, paske wè moun ou renmen an, e pa janm li menm ou vin dekouvri nan maryaj. Moun nan nan renmen an, li ba w yon bon vizaj, lè w fin marye avè l, kòmsi se yon dyab li ye pou l manje w. Wè maryaj lan, li mande fò w konn moun nan dabò. Byen ke w pa fin konn tout li menm nan, men omwen fò w konnen yon maksimòm de moun nan, de kisa l ka fè, ou konprann? pou omwen lè ou konnen yon bagay, ke yon aksyon ke l poze pou ou konnen ou te atann ak sa, ou konnen wi, sa se moun nan, sa se konpòteman l, sa se karaktè l, men omwen lè ou pa konn moun sa, ou annik voup rantre, ou rantre nan maryaj avè l, epi se nan maryaj ou pral dekouvri yon pakèt bagay, sa a li vrèman di. Li pa bon. Aprè sa tou Mama, ou ta pale de fidelite tou, ki vrèman konte pou maryaj ou. Men gen yon bagay tou, e sitou pou medam yo, sa souvan repete, e lè w se fi ou fin marye ansanm avèk yon gason, pa fin di depi m marye, nèg la pou mwen, sesi, nèg la sesi, sela, ou pa ka di sa, epi w vin konpòte kò w yon fason, e atravè avèk teni w, fason w pran swen kò w, sa yo fò nou rele sou kò nou tou medam, ou ka fin marye, tout sa, ou pa konprann. Ban m di w talè sa, gon seri de fi, kòmsi ki pa chwazi rele sou kò yo, si w wè yon nèg rete fidèl avè w, se di Bondye mèsi. Paske w ap imajine w, yon seri de medam, medam yo eklere, yo anfòm, yo gen lajan, yo byen kanpe. Sa pa enpeche moun nan twonpe yo. Sa pa enpeche nèg twonpe yo. Kounye a ou menm k ap mennen kò w vay ke vay. E ou konnen gason an li menm, e kòmsi gason an se yon ti bebe li ye. Li renmen, wi, gason an renmen plezi, li renmen lè fanm nan atire l, lè l ka pran plezi, pran feeling nan madanm li, ya. Lè l gade fanm nan, li wè, ya, sa se madanm mwen, sa se moun pou la. Kòmsi fò w ka atire nèg la, fò w yon jan pou atire. Men, ou fin marye, moun yo konprann ke depi yo fin marye, yo gen batay la. Non, sa, depi yo fin marye, se chita batay la. Epi apre sa, bon, gen de moun ki fin marye avèk, li ka fin marye avèk mesye a. Mesye a ka di, cheri, jodi a m fè w ti sòti non. Non, m pap sòti, m gen veso pou m lave. Apre sa, kou lòt fanm pase l pran nèg sa, yo lage tout chay sou do Satan. E bous ke se pou kenbe nèg sa. Wouyy Mezanmi eh bon mes amours m panse se la ke nou mete fen avèk emisyon pa nou an ti koze firmaman m panse ke se te yon plezi pou m te pase ti moman sa ansanm avèk nou m panse Mama yon dènye mo. Bon m panse ke nou ta pale de maryaj donk m panse ke an pati Nou jis touche kèlke pwen, paske maryaj la se yon sijè ki ase vas ke li ye, donk nou pa pale tout bagay de maryaj la. Donk m panse ke w ap konprann sa paske nou pa genyen ase tan, nou oblije bagay yo nou just pase sou yo men nou pa di tout bagay. Donk mwen menm m te vrèman kontan pou m la e sitou akonpanye de Taloulou epi Daphné. Donk m panse ke nou te pase yon trè bon moman, sa ke m ap di w. Mèsi davans paske ou pral gade videyo a. Ou menm ki te deja abòne, ou pral pataje, ou pral like, ou pral kòmante. Donk mèsi deja pou sipò nou e kontinye sipòte nou. Daphné? Wi, anvan m ale m ap di entènot mwen yo konsa ke se pa maryaj la ki enpòtan. Se lè w fin marye, fason w pral viv avèk moun nan nan kay lan, se sa ki enpòtan an. Donk, mèsi paske nou te chwazi gade videyo a, swiv nou sou Facebook lan, e m konnen nou pral pataje l menm jan animatris nou an sot di l la, nou pral pataje l, nou pral kòmante l. Bon Daloulou m te bliye wi, m gen kèk moun fò m salye. Oh ebyen nou kapab, se gras a yo menm nou kapab. M te bliye salye DG, DG Monchè cheri. CG PDG, PDG a. M ap salye kwonikez nou Roselor Charles, PDG nou. Lòt moun nou pa salye yo pa fè jalouzi paske lè a kouri fòk nou tèmine Oh fòn salye Jolens wi Oh Jolens gwo salitasyon pou ou. N ap salye tout ami fidèl N ap salye tout team 89 ok tout team 89. Solid ansanm avèk nou nou renmen w anpil epi pa bliye Facebook YouTube Radio Télé Firmament abòne like pataje. Epi Ti koze Firmament. Ti koze Firmament. Une émission socio-culturelle présentée tous les lundis, mercredis, vendredis, avec les trois animatrices de la RTF. Salandia Pierre, Roselor Charles. Saint-Jean Manise. Cette émission a pour but de vous informer, former et divertir. Abonnez-vous à notre chaîne YouTube et Facebook Radio Télé Firmament. N'oublie jamais de liker, commenter, partager. RTF, terre de firmament, votre passion sur terre. Mèsi pou vwa m ki ka pale, tout sa nan mwen pa ka sere, pou zòrèy mwen ki ka tande. Yon frè m ki bezwen pale, lò pwoblèm.